Bonswa tout moun. Good evening, everybody. Kòm nou konnen ke pa ka gen devlòpman san patisipasyon mas pèp la. As you all know, there can't be any development without active participation of the population. E pa ka gen patisipasyon si popilasyon an pa konprann sa y ap fè a. And there can't be any active participation if they can't, from the beginning, understand what they are going to do. Fò yo ka konprann enpòtans pwojè a pou yo kapab kontribye ladan. They have to understand the importance of the project so that they can contribute. Fò yo ka konprann mesaj ke pwogram sa vle fè pase. They have to understand the message that that program wants to give to the others. Paske se yon pwojè nasyonal ki vize tout kouch sosyal. Because it's a project that is touching every single class in Haiti. Donk li Social class. Donk li sipoze fèt nan yon lang kote ke tout moun nan peyi a li, konprann. So it's supposed to be done in a language where every people from every social class in Haiti will understand. Lè sa, tout moun ap konprann. So then everybody will be able to understand. Tout moun ap ka patisipe. Everybody will be able to participate. Lè sa, pwojè sa ap gen yon trè gran enpak. So then you can say that the project have a very big impact. E nou ka konsidere yon pwojè konsa kòm pwojè k ap gen pi gran enpak nan devlòpman peyi a. And we can consider this project as a project that might have the biggest impact ever in the development of our country. Kanta moun k ap di ke nou pa ka fè syans an kreyòl, For the people who stipulate that we cannot do science in Haitian Creole, MIT pwouve ke se pa vre ditou. MIT proves us that it's not true at all. Paske nou swiv tout fòmasyon nou yo an kreyòl. Because all of our trainings, they have been in Haitian Creole. Avèk yon gwo nivo nan pedagoji. With a high level in pedagogy. Avèk teknoloji. With technology. E avèk de lojisyèl ke yo tradui an kreyòl. With software that they translated in Haitian Creole. E nou menm, nou gen chans an patikilye. And us in particular, we have a chance pou mwen aplike sa yo deja nan sal de klas depi 3 an. To apply that in classrooms since 3 years. E mwen wè gwo diferans ki genyen. And I had the chance to witness the big difference that it made. Lè m ap fè l an kreyòl. When I'm teaching in Haitian Creole. E lè m te konn fè l avan an fransè. And when I used to do it back then in French. E rezilta a vrèman gran pa rapò a lè m ap fè l an fransè. And the result is really, really big compared to when I do it in French. Sa mwen ka di pou m fini. So what I can say to conclude Nou ka fè sa nou vle an kreyòl. Is we can do whatever we want in Haitian Creole. Mèsi anpil. Thank you very much.